nou pale, n ap kòmanse konsa. N ap di kiyès ki Roro Nelson? Kiyès ki towo gason sa k chita la? M pa renmen fè sa dabitid, m pa renmen pale de tèt mwen. Paske pale de tèt mwen, m ap plis vin sanble yon vanta, yon moun k ap fè djòlè, djòlè, bon. Byen ke m pa janm kont yon moun k ap fè djòlè, se lè w pa ka jere djòlè. Se lè w fè l ou pa delivre. Nan pa anyen m di m pa ka delivre. E m jwe nan yon ekip tou k pa janm pèdi yon batay. So m pa wont pou m ta eksplike kiyès ki tèt mwen. E m panse, m pa ka pale de tèt mwen, se vrèman vante. Men lan vi m, m pa janm pase yon ane m pa resevwa yon award, m pa resevwa yon plak. E lan vi m. Men kijan w resevwa l? Èske se paske ou se yon mizisyen, nou konnen w te nan foutbòl, ou te nan afè animasyon radyo ak televizyon nan Boston. Donk, sou ki ribrik ou resevwa yon award? Ok, sa vle di, kèlkeswa kote m ye a, nan kominote m ye a, m toujou kreye de mwayen pou m patisipe e lan whatever sa li ye a, ke se yon event. E se, anpil moun panse ke se isi m vin fè sosyal. Se pa vre. M fè sosyal tout vi m Boston. E lè yon moun ap chèche yon moun ki pou ede l, Prezidan Martelly ap ede w. Entèl entèl ki nan FAES ap ede w, entèl entèl ki nan afè sosyal ap ede w. Men se malere ke se mwen ki pi aksesib ke tout moun sa yo. Si m la avèk Prezidan Martelly, Prezidan Martelly ale, pwoblèm pou mwen, m pa ka deplase. Sa vle di sa se yon pati de sosyal mwen an. E menm lè yon moun ta, menm lè fè m yon bagay ki nan lari, pa egzanp, yon bagay ki pa sa, wi, yon bagay ki ka fè m pa kontan. Apre 2 minit, moun nan ap di w, ah, ou Nelson, li pa rive. Depi l di w sa, li moralman l frape w. Paske sa se la pati atistik ki gen nan mwen menm nan, sa vle di moun nan konnen m yon kote, oubyen l konnen m lan movie, oubyen l konnen m nan televizyon, oubyen l konnen m atravè yon kote, ke lan foutbòl. Ou konprann? So, la, pati sa fò m yon ti jan respekte li. E kòm mwen di w, pou m ta pale de tèt mwen, yon jounen pa ta pase. Ok, yon jounen pa ta pase.